Bonsoir oubyen bonjou, non pa mwen jan ke nou konnen l se Micho Mancini Reneto, byenvini nan nevyèm pati emisyon sa ki se Deban Kesyon ke nou pote pou ou chak dimanch maten depi l fè 7 è nan maten, wap jwenn li disponib sou chèn YouTube ki se Simod. E pa bliye tou emisyon sa jwenn sipò Deban Kesyon, li jwenn sipò Vizyon Familial, li jwenn sipò Simod Entertainment, li jwenn sipò Eline Production, li jwenn sipò fanmiy Amelda, fanmiy Dorcena ak anpil lòt moun ankò. Nou pa byen fè jalou, nou konnen tout moun ki sipòte yo, yo konnen e nou salye yo nan non Jezi nan moman sa. Anvan ke nou kòmanse pou nou ta fè prezantasyon an avèk envite a, nou prale priye jan ke nou konn abitye fè l e pou nou kapab kòmanse emisyon sa nan non Bondye vivan. N ap bese tèt nou, n ap fèmen zye nou, kote ke nou prale kot Bondye. Senyè Dye Toupisan, nou di w mèsi nan moman sa a pou byenfè w, pou favè w, pou mizèrikòd ou ke w akòde nou malgre nou menm ke nou pa byen, malgre ke nou pa merite anyen ki vyen de ou, chè Senyè Dye. Men gras avèk san Jezi ki te vèse sou lakwa, ou fè nou jwenn opòtinite pou nou di nou sove, ou fè nou jwenn opòtinite pou nou di n se pitit ou. E pou gras sa ke w fè nou an, nou vle travay, nou vle avanse, nou vle grandi, nou vle fè sa ki byen, nou vle peye dèt ke nou dwe w la, chè Senyè Dye. Malgre nou konnen nou pap janm sispann fin peye vre. Men se poutèt sa nan moman sa n ap mande w ke tout sa k pral di yo, fè yo di ak bon sans, fè yo di ak Lespri Sen. Fè yo di, chè Senyè Dye, pou l kapab ouvè je tout sa, tout moun ki pral swiv, tout oditè, tout moun ki pral gade. Fè yo konprann, pèse yo, chè Senyè Dye, pèse lespri yo, pèse vwal ki bouche je yo nan moman sa. Tanpri, fè nou gras e dirije nou nan tan sa ki pral pase a, chè Senyè Dye, o non de Jezi. Amèn. Wi, jan ke m sot di an, nou fin priye, kounye a nou prale prezante w envite ke nou genyen nan moman sa pou nevyèm emisyon ki se Deban Kesyon. Bonswa, e n ap kite envite a li menm prezante tèt li ansanm avèk ou. Bonswa. Bonswa, sèvitè Bondye. Bonswa, sèvitè. Se yon plezi pou ke nou salye w. Ok, nou salye w tou. Kounye a, m ta renmen w di pèp lan kiyès ou ye e depi kilè w ap milite nan lakay Bondye. Bon, mwen salye tout oditè, oditris e a lechèl entènasyonal ki nasyonal. Nou salye w trè fò e avan ke n ale pi lwen, non nou se Apot Claudy Lindsay, nou se yon jèn ke Bondye rele, Bondye chwazi. E n ap milite nan ministè apostolik e nou se yon jèn, nou salitè, lè n pale de salitè, nou poko yon fanmi, ke n ap travay nan ministè, n ap egzèse ministè apostolik nou. Ok, jodi an se yon plezi pou nou ansanm avèk ou la Apot, Apot Claudy, pou nou ansanm avèk ou nan emisyon sa. Jan ke nou konn fèl dabitid, nou toujou gen yon sijè ki pral baze emisyon sa pandan ti tan ke nou pral pase ansanm nan. An nou fè yon gade ansanm pou nou wè ki sijè nou gen jodi an. Sijè an di, ki. Poukisa se fònikasyon ak adiltè yo pran pou peche anndan legliz sèlman? Poukisa se fònikasyon ak adiltè yo pran pou peche anndan legliz sèlman? Sa se sijè nou sou ti tan sa ke nou pral pase ansanm nan kote ke nou pral pale de rezon ki fè ke jounen jodi an legliz pran fònikasyon ak adiltè sèlman kòm peche anndan legliz. Aprè sa lòt yo pa peche men e sa yo peche. Konprann depi yon moun ou komèt sa yo, gwo pechadè w ye men rès yo ou pa peche. Nou pral wè poukisa e ki rezon nou pral wè daprè lide pastè oubyen apot Claudy genyen sou dosye an, nou pral eseye konprann kèk bagay. N ap mande w pou swiv. Donk, avan di ke legliz fè yon grav erè. Legliz fè yon grav erè piske yo santre sou se sèl peche adiltè e fònikasyon ki pi gran peche. Men lè w chita avan tou, gen 3 mo la ki vrèman enpòtan ki se peche epi adiltè epi fònikasyon. E nou pa ka travèse mo a konsa. Antanke yon didaskalos de la parole, ke nou pa ka travèse yo konsa paske yo gen anpil valè, anpil enpòtans. Lè w wè peche epi adiltè epi fònikasyon. E sa k fè le pli souvan ou gade pou wè legliz nou an l ap dekwat espirityèl, nou plen, nou sèlman chita sou peche adiltè, fònikasyon, men gen lòt gran peche tou dabò. Men piske n ap pale de peche kounye a, Lòske n ap pale de peche kounye a la, fò n ka konn ki syans ki etidye la doktrin peche a. Yo di ke la syans ki etidye la doktrin peche a, se kon apèl amatoloji. Amatoloji a, se yon syans ki etidye domin peche a, ki enterese ak peche a, ki montre w konsekans peche a, epi ki montre w tou lamò peche a tou, lòske w peche. Se sa ki se amatoloji a. Lòske limanite, fò w konnen atravè amatoloji a, montre w kòman peche a vini e kote peche a soti tou. Ki konsekans, ki pèn k ap tann yon moun ki peche. Men lè w chita antanke a referans sa a nou jwenn nan 1 Korentyen 6 vèsè 18 kote ke Pòl di se pou n kouri pou dezòd lachè a, gen plizyè kontèks. Le pli souvan predikatè mal entèprete tèks yo. Y a ce qu'on appelle tèks, kontèks, pretèks. Fò n konn pou ki rezon ke Pòl di se pou n kouri pou dezòd lachè. Lòske kounye a piske n konnen kisa ki amatoloji a, nou konnen kisa ki amatoloji a. Yo di ke amatoloji a est l'étude du péché, elle s'intéresse à l'origine et à ses conséquences par l'humanité et après la mort. Sa se amatoloji a. Se li menm ki etidye doktrin peche a. Tout dabò tou, qu'est-ce que le péché? Sa k peche a? M ta di, selon Labib, paske se Labib ki se bousòl nou, Labib li inerans, m ta di ke Labib pale de peche a, lò peche a, ce qu'on appelle rater le cycle. E peche a tou, peche a pa definisyon, Labib dekri le péché comme la transgression de la loi de Dieu. Nou jwenn li nan 1 Jan chapit 3 vèsè 4. E le péché a tou, se la rébellion contre Dieu. Nan Detwonòm 9, nou jwenn sa vèsè 7 la. Oubyen si n ap di an bon kreyòl, n ap di peche se tout sa w fè ki pa nan volonte. Ki pa nan volonte. Rate le cycle. E peche a tou, nou ta di la violation de la loi de Dieu. Le péché a tou, y a ce qu'on appelle le manque de l'amour pour Christ. Le péché a tou, se le manque de confiance pou Kris. Sa vle di sa se peche. Le pli souvan legliz la plis kwè ke nan peche adiltè, fònikasyon, men yo pa mete nan lespri yo ti ògèy, rankin, jalouzi se peche. Yo pa mete rayisans se peche, twazyèm moun se peche. Yo pa mete tou gen de byen pou fè legliz yo pa fè l se peche, menm jan apot Jak di nan Jak 4 vèsè 17. Neglijans an kèlke sòt. Neglijans tou, a wi, yon fòt de konesans tou. Paske di nan Oze 4 vèsè 6, pèp Bondye a tou di fòt de konesans paske nou gen yon karans tou moun ki pou anseyan tou ki pou ouvri zye pèp Bondye a atravè de la parole de Dieu. Se sa k fè ke legliz la jounen jodi a k ap pratike le péché yo pa konn sa k peche a tou. Se sa k fè jounen jodi a nou wè legliz la tèlman chita sou peche a. Men yo plis chita sou peche adiltè a fònikasyon, sa se peche yo plis wè aje. Men yo pa konnen si ògèy, rankin, pale moun mal, kritike moun. Men non, lè w chita. Sa yo pa peche, sa yo pa peche. Non, yo pa peche. Yo pa peche paske se sèl peche fònikasyon, adiltè ki peche a. Sa vle di la lè Pòl ap di sa nan 1 Korentyen 6 vèsè 18 la la, Pòl konstate an Korent te gen yon devas. Te gen yon briganday, te gen yon diskisyon an Korent. Pòl di konsa, sa m ap tande nan mitan nou la a. Paske nan 1 Korentyen 5, te gen yon skandal nan legliz Korent kote yon nèg te kouche fanm papa l. Pòl di, sa ke m ap tande nan mitan nou, m p ap tande nan mitan payen nou, men lè w al nan 1 Korentyen 6 la, poukisa Pòl ap jije, l ap di moun yo, poukisa nan mitan nou n ap rele frè nan tribinal? Sa se peche ke l ye tou, men legliz la pa chita sou yo. Men, menm o je de Dye, ou swiv pou wè gen peche yon moun fè la, gon konsekans li dire plis. E de menm o nivo sosyete a tou. E sa k fè regilyèman Pòl ekri tèks la nan de kontèks. Pòl ap sove legliz la o nivo la espirityalite la, men l ap defann legliz la tou sou le plan sosyal. Paske legliz la pa sèlman espirityèl, men l sosyal tou. Paske sa Pòl di se pou n kouri pou dezòd lachè. Rezon Pòl ap di se pou n rate lesig. Paske piske an Korent te gen yon diskisyon, te gen yon devas, te gen yon briganday an Korent, Pòl di pou m ka defann doktrin sa la, Paske gen peche yon moun fè legliz la la, se yon peche vizyèl. Tout moun wè, tout moun viv li. E li sal tout legliz. E li sal legliz la. M ta di se yon peche tou eskandalèz. Eskandalèz. Sa vle di sa, lòske kounye a la, li pi fasil pou wè yon moun ki gen ògèy li sou chè. Li pi fasil pou yon moun pale moun mal li sou chè. Li pi fasil pou yon moun tripotay, rankin, jalouzi li sou chè. Men le pli souvan depi sosyete a tande w kouche fanm. Yo pap padone w, men se pa sak pwoblèm legliz la, pwoblèm legliz la nou tout peche se peche, e tout peche nèg gen konsekans yo, poukisa David fin kouche a Batcheba gon konsekans ke l peye? Aprè l fin peye konsekans lan, Bondye ba l li. Bondye ba l li, men tout sa fòn gade pou n wè, sa nou dwe chita sou li a se peche a. E si n ap chita sou menm peche David la, konsekans nou li nan pasaj Samyèl la, kote ke Bondye fin bay David pinisyon pitit lan mouri, yo kriye epi tou li re ansent Batcheba ankò Salomon vin fèt, David panse l te libere. Men, menm konsekans peche sa a pral tounen ankò avèk Absalon. Nan trayizon Absalon kont David, kote l deklare David lagè, David pati. E se menm bagay sa, paske m raple m, lè Natan te vin pale David, li di konsa, Ou te kouche madanm Uri an sekrè, m ap fè yo pran fanm ou yo devan tout moun. E vrèmanvre, Absalon te kouche fanm David yo devan tout pèp la. Se kòmsi menm konsekans peche sa t ap pouswiv malgre dèzane pli ta. Wi, konsekans lan. Konsekans lan. Konsekans lan pwodui jenerasyon an jenerasyon. Se legliz la pa chita sou sa. Fò nou veye. Fò nou veye. Se, n ap veye sèlman pa kouche fanm, men e ògèy. E ògèy. E rankin. E jalouzi. E pale moun mal. Pale moun mal. E si w ap swiv tou de peche a tou, kòman w konprann tou yon moun ap anrichi, mete lajan labank epi gon frè ki pa ka al lekòl? Tout sa se peche. Sa se peche li ye. Yes. Y a ce qu'on appelle violtation. Kòman w konprann nèg la ap mete lajan labank? Mezanmi apòt la w ap fè moun yo gen pwoblèm avè w paske si moun nan renmen sanble ti kòb li, se yon bèl bagay pou li pou l wè lè l gen yon kanè li gen 2 300 mil dola sou li. Pandansetan gen yon sè ki menm kote avèk li, pandan pitit li nan yon kolèj k ap touche, k ap peye 15, 20 mil dola pa ane, gen yon sè ki ret nan kwen bò lakay li a, sè legliz li wi, pitit li pa ka al nan yon nasyonal. Li pa nwi l di w tout koukouy klere pou je w. W ap fè moun sa gen pwoblèm avè w apot la. M byen kontan pandan w di sa, m sonje pandan ke m t ap preche, m pa fè sitasyon de legliz. Pandan m t ap preche, m te nan mikwo a, m te di mesye, yon nèg pa ka di ke l pastè, l gen kont sou, li gen kont nan BNC a, si legliz t ap fè travay yo do mare nèg sa. Paske regilyèman être pastè, ou gen twòp travay, ou gen twòp okipasyon pou fè, ou gen twòp timoun ki pa ka al lekòl, gen timoun ki pa ka al nan lise a, poukisa nou gen kòb labank? Se sa k fè m tou relase yon mesaj pou lig pastè tou. Si lig pastè ap travay vre mesye, gen anpil evanjelis ki oblije kite isi k al Chili, se paske nou pa travay. Yo pa travay. Tout sa se peche, vyòltasyon. Non, kounye a w konn kòman nèg yo di yo di w, w ap travay pou la glwa de Dye, w konprann? Sa vle di pastè a bezwen tèl bagay. Pastè a bezwen tèl bagay. Pastè a bezwen tèl bagay. Ebyen, si pastè a bezwen tèl bagay, ou menm etanke apot oubyen mwen menm tou etanke doktè oubyen frè nou etanke evanjelis, nou vin fè tèl bagay la, nou fè l pou la glwa de Dye, menm kan nou te grangou oubyen tou m gen madanm, evanjelis la gen madanm, ou wè sa m di w lan? Menm kan nou pa t gen anyen lakay nou, nou vin travay, nou vin travay pou la glwa de Dye, yo pa gen anyen, yo pa gen depans anfèt. Non, paske lè w chita si w ap swiv nan Galat chapitre 6, Galat 6 vèsè 7 la, vèsè 6 depi nan vèsè 6, li di konsa moun k ap travay la se pou nou dwe l yon salè, se pou nou dwe l salè, se pou nou ba l manje. Menm jan menm Bib sa di an depi moun nan swe, fò l chanje chemiz. De menm nan 1 Timote 5 lan di konsa gen moun k ap travay se pou l touche yon salè an kantite. Se nòmal. Men jounen jodi a legliz demisyone, se sa, èske sa pa peche tou? Li peche menm, li peche menm. Si fidèl yo pa pran responsablite yon lidè, peche li ye. Men pa sèlman chita sou adiltè, fònikasyon an. Legliz la pa chita, e sa k fè ke fò n chita sou syans a matcholoji. Enben kounya si n rive nan menm peche, nan menm bagay sa kounya si n ap di Lefètke fidèl yo pa pran swen pastè a, li pa pran swen lidè yo, li peche. Enben, ki jan nou pral konprann fidèl k ap fè diskisyon, yo p ap bay dim, yo p ap bay ofrann legliz? Non, e dwa e devwa fòk yo reponn li. Fòk yo reponn paske Labib klè sou sa l di w, dim nan, à partir de la maison de l'Éternel, ou wè sa m di w lan? Des dîmes, Des actions an kèlke sòt. Wè, pou lakay Bondye ka toujou gen manje. Ka toujou gen manje, paske lakay Bondye pa dwe pòv. Ok. M sonje, m p ap fè, m p ap fè, m p ap fè, kòman jan Jako sot di an, konsiltasyon legliz. M t al nan yon legliz, m al fè yon etid, nou t ap fè yon, nou te gen yon kanpay etid nou t ap fè nan senkyèm seksyon, kote ke nou te fè plis pase 80 jou ap fè etid chak jou. Nan tout, nou te pase nan kenpòt 14 legliz, se pa sa 14 legliz, nou bay chak legliz yon semèn. Nou pase nan yon legliz apot lan, ban yo prèske kraze mit manje yo. Tòl legliz lan prèske tonbe. Pouri. Epi tou majorite moun ki nan legliz lan tout se gwo machann diri. M pa bezwen di w ki gwosè kay yo, pil mèb yo gen lakay yo. Gwo machann diri. E lè sa m raple m nan etid lan, nou t ap pale de vòlè. Kilè yon moun ou vòlè Bondye? Bon. Tèlman, pou m byen di w, legliz la tèlman pa ansenye. Legliz la pa tèlman pa ansenye, nou pa dekouvri didaskalos yo. Nou plis chita fè moun yo swe vole anlè men yo pa chita nan ansèyman. Yo pa chita nan ansèyman. Se pwoblèm nan sa pase nou ap wè li pi souvan la, menm nan yon nivo revèy. W ap wè yo ka fè nenpòt dezèdtan ap adore la men yo pa bay yon predikatè inèdtan pou l preche. Sa se yon pwoblèm. Oubyen di mwen, menm jan m renmen di l, sa e modpas mwen, m toujou renmen di l, m toujou di konsa, pèp Bondye, pèp la p ap peri fot priyè, men fot konesans. Ay nou priye twòp. Jamè. M te gen yon konferans ke m t ap pale, m t ap anseye sou la puissance de la communion fraternelle. Paske le pli souvan nou di peyi Dayiti gen pwoblèm legliz komèt. Legliz komèt, sa k fè legliz komèt, nou pa gen pwoblèm lapriyè men nou gen pwoblèm de inite. Pwoblèm inite. Poukisa ke Danyèl, malgre wa fè yon sonj, li mande se pou tout moun entèprete sonj lan, malgre nivo de gras Danyèl posede, men Danyèl al dèyè lè 3 jèn ebre yo. Y a ce qu'on appelle inite. Si legliz la te gen inite vre, èske pandan legliz la pa gen inite a li pa peche tou? Enben depi pa gen inite, ap gen divizyon. Depi gen divizyon kote Bondye pa la. Mwen m toujou renmen di sa. Y ap toujou gen pwoblèm avè m paske se verite li ye. Non, se verite paske lach pa pral nan syèl. Ok, pou nou kontinye nan menm sijè a pa. An nou retounen nan menm sijè a. Se kòm di sa se depi ou wè pechè, ce qu'on appelle violtation. M gentan konnen nan lespri m la si m gen 2 telefòn nan ou pa gen dwa ou pa bezwen mande m fò m ba w youn. Fò m ka ba w youn, E si m pa ba w l ke m peche. M peche. Ou pa bezwen vin mande m, men legliz la pa gen kè sa. Yo pa gen kè sa. Yo plis chita kounya, fònikasyon adiltè. Sa nou dwe chita sou yo. Rate lesig, violtation, manque de l'amour, manque de confiance pou Kris. Si ke m gen konfyans pou Kris, fò m wè moun ki prè m nan. Fò m panse de moun ki prè m nan, fò m wè kòman moun ki prè m nan viv. Se sa doktrin amatiyoloji a pale de rate lesig. Tout sa m dwe fè, m pa fè l. Legliz la de nos jours, aprè an Korent, Pòl wè skandal ki fèt la, paske an Korent te gen yon briganday, tèlman te gen yon devas an Korent. Men pou Pòl ka jere viziblite legliz la o nivo lasosyete a, Pòl di konsa, trete misye kòm payen. Sa se yon peche eskandal ki te fèt, men Eglise Pòl pa di nou jete l. Non, li pa di jete l. Sa di pou l ka jere legliz la o nivo sosyete a. Paske si rezon Pòl te bay lide sa, se paske l gentan konnen swa l trete l kòm payen, lawont ka fè l repanti. Wi, se sa. Lawont ka fè l repanti. Wi, se sa. Sa di se sa. Piske peche a li eskandal, e peche sa yo tou, lè w wè yon moun di w ke li, egzanp, avan tou, gen yon kesyon a poze la, Quelle est la différence entre l'immoralité et l'adultère? Et l'adultère, yes. Kisa ki adiltè epi kisa ki imoralite a? Imoralite a. Bon, kounye a, pou kesyon imoralite a, nou pa pral antre nan bagay filozofik, paske nèg, filozòf yo renmen di konsa, tout sa k moral pou yon moun ka bon, ka imoral pou yon lòt. Tout sa ki moral pou yon moun ka moral pou yon lòt. E sa nèg filozofi yo kanpe yo di. Men, nou p ap tèlman ale nan kesyon filozofik. Imoralite a, pou mwen menm, daprè Labib, se tout sa ki kont volonte Bondye e tout sa k ka detwi w pandan l ap detwi moun ki bò kote w. Ok. Bon, nou menm, piske Labib se bousòl nou, li ineran, san erè, san fot, e n ta chita sou li pou n di. N ta chita nan Galat 5, pa egzanp. Nan Galat 5 lan, li sitou klè, fini, de la chè. E si n ta chita sou le dictionnaire moderne de fini, fònikasyon an, nan mo grèk la ki se pornonia. Pornonia, yes. Ki siyifi lenpidisite an franse a. Se li menm la kounye a ki tradui an kreyòl fònikasyon. Sa se yon rapò seksyèl konsanti antre de pèsòn non marye. M p ap kouri fin di non marye non. Ki, kòman m te kab di sa? De pèsòn ilegal. Ilegal. Wi, ilegal. Kòmsi se moun k ap fè bagay yo nan dezòd. Nan dezòd, yo pa legal. Yo pa legal. Yo pa legal devan Bondye ni devan lòm. Yo pa marye, yo wè jèn fi ap fè sa l vle, kouche l jan l vle, l al dòmi ak gason jan l vle, l al dòmi ak fanm jan yo vle, ou konprann? Lè legliz santi bagay sa yo, li wè se yon lèd pou yo, oblije regilyèman, moun sa yo p ap fè l konfyans. Se sa k fè mwen menm, pou mwen menm, daprè ide pa m, M pap di Pòl fè erè. Men poukisa l pral vin chita kounye a nan Efezyen 5 vèsè 3, 5 lan la a? Poukisa l di se pou tout dezòd lachè, tout dezi yo la l moutre w renmen lajan, ògèy, tout bagay sa yo tout vòl. Men poukisa la a? Èske m pral di Pòl fè erè? Pou Pòl di m kouri pou dezòd lachè la sèlman pou afè de fi, men poukisa nan Efezyen 5 lan menm Pòl sa a ekri nan epit Ozefezyen la pou l di m konsa, lajan tou, depi m te gen tout viris sa anndan, depi m gen tout bagay sa anndan, m p ap al nan syèl. Ou p ap al nan syèl. Poukisa m pa pral nan syèl la e tout sa se ansanm de bagay ka bloke m. Men m di, m di klè tou lidè w fè anpil erè. Lidè w fè anpil erè e legliz fè erè. Se pa sèlman chita sou adiltè fònikasyon. Pa sèlman chita pou n di jèn fi yo, yo nan peche, jèn gason nan peche, madan marye nan peche, nan adiltè. Men ann chita sou reyalite legliz la kounye a. Tout sa k peche, tout bagay nèt nou dwe fè nou konnen nou pa fè yo, peche. Tout se peche. Tout se peche. Y a ce qu'on appelle gen de tip de peche tou. Yes, ok. Y a ce qu'on appelle gen peche vizyèl e non vizyèl, si m pa vle di sou le plan teyolojik. Peche espirityèl. Tout sa. Tout sa. Peche espirityèl. Gen bagay ou wè yon nèg fè la paske l pa gen konesans de li. Men lòske m fin ansenye w de li, ou konn dwa w pou peye dim, pou okipe moun ou pa fè l. Se peche l ye, si w pa fè l regilyèman la. Sa legliz la nou, poukisa n pa teke l tou? Pou kesyon pa peye dim nan, ou wè tèlman lè yon moun ou di w se kretyen, Bondye ba w yon ti mwayen, ou pa peye dim ou, ou pa fè ofrann jan pou w fè l. Kòmsi w pa patisipe a Bondye nan sa w posede. Ou vin pi pòv. Jamè, m konstate. Ou wè kounye a e nan redi yo ye kounye a, lè pou nèg la achte yon ti machin li nan sanble kòb, nan mande prete. M konstate tou, m konstate pou gen gras, pou gen lonksyon, pou gen dimansyon, li mande jèn dan lapriyè, men pou beni se envesti ou envesti pou le Senyè. Si w pap envesti, w ap wè Pòl di, moun antreprenè fò envesti. Moun ki simen ti kras, w ap rekòlte ti kras. Moun ki simen anpil, ap rekòlte anpil. Moun ki simen anpil, e sa k fè tout kretyen ki chich, ou pa ka beni. Ou pa gen gras, ou gen onksyon, men ou pa ka pou grandi o nivo la, o nivo materyèl. Non, w ap ka manje. W ap manje. Wi, w ap manje, men w pap beni. Men w pa ka beni. Menm si anpil nan yo jounen jodi a yo pran benediksyon, ann pran egzanp la apot la, mwen menm m gen dwa predi la, m di wi Bondye beni m, poukisa paske l ban m yon viza m al Etazini, tankou Etazini e paradi. Non jamè. Nou konprann? Depi nèg la gen yon viza oubyen tout sè a jwenn yon viza, li pral nan yon vye peyi, li di li rele sa benediksyon. Mwen m pa rele sa benediksyon mwen, m rele sa, kòman m di sa, yon kout pous. Paske benediksyon tout bon an se lè tout bon vre Bondye ta kanpe menm jan l te di pou David lan, l di, nonm sa a oubyen fanm sa a s on moun selon kè m. Fò moun yo konn sa tou, fò moun yo konn sa tou sèvitè, ou ka beni ou pa pwospere. Bon, sa ka, sa pral depan paske mwen menm kijan m konprann benediksyon an pas. Mwen dòmi m leve menm kan m manje yon dimanch chak jou m beni. Ou beni. Men pwosperite se yon lòt bagay. Se yon lòt bagay. Se sak fè nou wè legliz la beni kounya men nou pran anpil moun la pòv, yo pa pwospere. Yo pa pwospere. Paske nou chita sèlman fè moun yo chita o nivo espirityèl, legliz la pa sèlman anj, anjelos. Nou sou tè a toujou. Nou sou tè. Nou sou tè a. Kòman ou ta konprann, kòman ou ta konprann pou nou legliz lan la aktyèlman, legliz lan genyen konbyen timoun ki pa pral lekòl, pa genyen oken desizyon ki pran, pa gen anyen ki di, sèlman yo tout moun kale je yo ap gade paske e pa pitit yo li ye. Ou konprann sa m di w lan, e pa bagay pa yo, bagay konsa pa konsène yo, yo fèmen bouch yo, yo rale kò yo ladan. Ou konprann? Se yon bagay grav. Paske si w ta chita, legliz la o nivo premye syèk, legliz primitiv, men l pa t konsa, paske lè w chita nan Ak 2 a, Vèsè 42 a 45, pa t gen endijan nan mitan yo. Sa k fè sa? Paske yo tout te pataje sa yo te genyen. Yo te pataje sa yo te genyen ansanm. Yo te pataje, lè w pral chita nan Ak chapit 4, vèsè 36 a kontinye. Kòman w konprann jounen jodi a la, ou menm antanke, jan w di a, ou se yon didaskalos, yon doktè, pou ap ansenye lapawòl, legliz pa konprann ou, yo pa konn ki rad ou mete, yo pa konn ki manje ou manje. Èske sa pa peche tou? Men poukisa kounye a, antanke yon didaskalos, ou konn se yon moun ki li anpil, pou ap chèche konesans, pou ap anpil rechèch, fò w gen dokiman, pou w ale nan libreri pou w achte. Men kounye a la, èske legliz mande w sa w fè? Èske sa pa peche tou? Sa peche tou. Bon, okontrè, yo just ap tann ki lè w pou vin ba yo bon bagay, pou yo bat bravo pou ou sèlman epi tou yo fini. Se yon erè grav, se yon peche li ye. Fò legliz la defann sa. Se pa sèlman dwèt kouche fanm ou kouche gason, fanm a gason sèlman, men fòk nou wè, se yon reyalite ke li ye, li pa dwe bon. E m ta di tou, adiltè a se yon rapò seksyèl, se kòmsi moun nan marye avèk mari l e gen yon moun deyò. Ok, yo rele sa twonpri. Twonpri, sa twonpri, sa vle di moun k ap twonpe moun. Ok. Madan marye a, piske mari l pa ka sipòte l, li oblije twonpe yon moun, li twonpe mari l poutèt nèg lajan. Se sa k dezòd sa k gen legliz la. Men plis ke dezòd sa anpil legliz la kounye a antanke nou menm antanke minis apostolik, pou ke n egzèse viziblite legliz la, pou n toujou bay legliz la sans li nan sosyete sa, nou oblije pran yon desizyon avèk moun sa lè l fè peche skandalèz sa. Wi, pou nou klamse li. Pou nou klamse l. Pou nou anpeche l kontinye. Pou nou anpeche l kontinye ladan l. Men pa pou anyen, regilyèman se pa sèlman sa k peche pou nou. Se pa li sèlman k peche. Ògèy, rankin, jalouzi k peche pou nou, jalouzi, tout sa k peche. Depi w rate lesib, peche. Peche. Ebyen, jan ke nou wè, nou pral kontinye talè, n ap fè yon ti poz. Nou retounen ankò, nou retounen nan dezyèm pati emisyon an, kote ke nou pral toujou kontinye sou menm sijè ki se poukisa se fònikasyon ak adiltè sèlman legliz pran kòm peche. Jan ke nou sot ap pale a, apot lan sot ap pale, nou sot ap diskite, nou pral kontinye paske nou poko fini. Tèlman gen bagay pou n di, ti tan sa nou gen pou n fè nan emisyon an la pap sifi. Men n ap di sa nou ka di, sa Bondye vle nou di. A bon entendeur, salut. N ap kontinye apot lan. Bon, e jan n di w la tou, depi w wè peche a, ce qu'on appelle rater les cycles, e byen ke nou te fè quelle est la différence entre l'immoralité et l'adultère, se ladan l pou n te ke. E le dictionnaire moderne définit fornication comme rapport sexuel consenti entre deux personnes non mariées l'une à l'autre, menm jan w te di la, moun, ilegal. Ilegal. Ilegal, depi moun nan pa dwat, menm jan e sa k fè Pòl di nan Korentyen 7 la, depi w pa marye, ou pa gen dwa touche fi a. Se yon bagay ilegal. Sa fè, se dezòd sa, dezòd sa anpil nan sektè a, nan sektè evanjelik la, li dezòd anpil. E m ta di adiltè a tou kòm un rapport sexuel consenti entre une personne mariée et quelqu'un d'autre. Conjoint. Yeah, quelqu'un d'autre qui n'est pas son conjoint. Conjoint. Yeah. Kòmsi sa, an reyalite, m ap di se yon erè grav, se yon erè grav. E kèlkeswa moun k ap tande nou sou panèl la, legliz fè erè. Oh, legliz fè erè, legliz malad. Paske legliz, sa k fè legliz malad, legliz ap plis chita sèlman depi yo konnen ou kouche yon fanm la, yo mete w atè. Men yon moun ki rayi moun, yo pa mete l atè. Legliz la, ou swiv byen, moun nan konnen li rayi w, li jalouzi kont ou, li ògeye kont ou, li trèt ou, yo pa mete l atè. Men poukisa? Menm komite legliz la pa ap rele l menm. Yo pa ap rele l. Men depi ou wè w kouche yon fi la, Oh, rapid ou nan komite, rapid! Yo gentan rele w. Ki dwa w? Ki dwa w pou kouche yon fi? Men yo pa mande w tou poukisa tou ògeye. Poukisa tou rayi yon frè. Poukisa tou pa vle yon moun ki gen gras. Nou wè jounen jodi a legliz malad. E m ta di reyèlman daprè ide, ideyoloji Bondye ban m sou tèks Pòl di a la, nan vèsè 18 la, se pou n kouri pou dezòd lachè. Li pa di sèlman pou fònikasyon. Gen moun ki konprann dezòd lachè a se fònikasyon. Non jamè, li pa sèlman kouri pou. Men kèlkeswa sa, ann pran egzanp, yon moun ki gen rankin, rankin bay anpil kòlè, li bay anpil ògèy. Èv de lachè nan Galat 5 lan. Se èv de chè li ye. Èv de chè. Ou konprann, se dezòd lachè li ye paske depi w gen rankin, li ka pouse w vin asasen, li ka pouse w fè tout krim. Tout krim. Jalouzi. Tout se, tout se. Poukisa nan Jenèz 4 la, Kayen, Kayen a istwa Abèl. Èske sa bon, èske sa bon zèv? On zèv anndan legliz la nou dwe detwi sa ou tou? Sa ou son bagay nou dwe bagay. Moun ki pa vle wè moun, moun k ap bay manti sou yon frè. Bon kounye a, kesyon m ta renmen poze, paske labib klè la, legliz, ok, jounen jodi an legliz pwouve nou se fònikasyon adiltè sèlman yo konsidere kòm peche. E li yo mete nan bwat peche, aprè sa rès yo, yo mete l nan bwat bon bagay. Nou ap bay verite a jan li a, e konsa yo konsidere. Wi, wi, wi. Ok. Kòman m pral konprann pandan legliz ap fonksyone konsa, paske si n ap pran egzanp Kayen avèk Abèl la, Kayen fin fè jalou, li jalou de Abèl epi tou l tchwe Abèl. Wi. Ok, Kayen vin yon asasen, Bondye pini Kayen kòm sa se dwa. Nou menm jounen jodi an, nou konsid, se yon plezi, se yon plezi pou anpil pastè, mwen fò m di l jan l ye a, depi lefèt ke nèg la yon ti jenn gason oubyen fi an yon ti jenn fi, ok, li chwazi antre nan relasyon seksyèl, li fè fònikasyon avèk yon jenn gason, ilegalman. Li ansent. Epi tou, ni pastè a, ni paran moun sa yo, yo fouke yo mare yo. Yn fwa ke yo fin mare yo kounye a, men la, men lavi di a. Tou de moun sa yo pèdi. Sa k fè sa paske Yo, youn vin pa renmen lòt ankò, se yon plezi l te ye, youn vin pa renmen lòt, kounye a nèg la nan fanm deyò, fanm nan nan nèg deyò, pandansetan yo toulede marye. Bon, m byen kontan avèk ideyoloji sa w vini an. E mwen menm antanke lidè, responsab ministè, e menm si w wè ti moun yon ka konsa ta rive nan ministè m, sa pa ka pwodui. Sa pa kab janm fèt ditou. E moun pa fòse moun marye tou. Moun pa fòse moun marye. E m t ap fè sa semèn pi wo la nan ministè nou. Te gen yon ka k te rive, mwen menm m t al fè yon demann. Paran an mande se pou tout moun pou yo marye pitit la. Mwen menm m di antanke lidè m pa disponib pou ke m marye moun. Paske sa e de ti bebe. De timoun. Paske lè w chita sou labib nòmal, pou ke yon moun antame Le mariage qu'on appelle. Fò gen matirite. Gen 11 matirite ou dwe gen. Yeah, fò gen matirite. Gen 11 matirite ou dwe gen. N ap tande w apot la, n ap tande w. Bon bagay yo rele. 11 matirite a, sèlman le pli souvan m wè moun yo, lidè k ap mennen ministè, depi yo wè moun nan gon ti tete, li gon gwosè yo marye l. Se yon erè grav, mwen menm m pa al boure menm nan dosye sa yo. Paske gon bagay m toujou di, echèk moun sa, ou menm ki te fè moun nan dosye a, ou koupab. Ou ladan l. Paske Lè n pale de ce qu'on appelle les préparatifs au mariage. Moun pa al marye konsa. E sa k fè gen anpil bagay marye pa lafwa moun pa ladan l. Paske premye matirite yon moun dwe atann a ce qu'on appelle la maturité spirituelle. Men fò w ka renmen yon moun la, ou ka renmen yon fi amò. Depi w pa jwenn apwobasyon le mot de Dieu byen ekri. E pa pou granmesi Salomon di nan Sòm 127. Si mezon sa pa konstwi sou lapwobasyon de Dieu. E menm si l te konstwi sou Bondye, gen echèk, gen pwoblèm, gen brimad, gen kalamite. La, lidè k ap tande. Gen de moun ki vin sou ou, ki vin mande w maryaj, fò w mande sa Bondye di. E menm jan Jezi te bay ilistrasyon sa, li te di w lè w konstwi kay ou sou wòch, menm si gen tanpèt, gwo van pase, ou menm, menm si w te wè kay la ap souke, pa enkyete w, l p ap kraze. Matirite espirityèl la enpòtan anpil. Men depi l konstwi sou sab, Nenpòt ti dlo ka mennen l ale. Sa, lide k ap tande, fò w gen matirite espirityèl. Mwen menm, pou yon timoun pa ka vin nan bout sou kou la, m poko wè w gen matirite pou di m, pastè marye w. M ap di w mwen m p ap kontribye nan peche moun. Paske mwen m gen yon jijman sou do m. Ou p ap kouri di w p ap kontribye nan peche, ou p ap kontribye nan kondanasyon moun. M p ap kontribye nan kondanasyon moun. Mwen m p ap kontribye. Sa vle di sa matirite espirityèl la li bon. Menm jan m t al preche nan yon asanble semèn pi wo la, Se rezon sa w pa envite m al preche ankò. Paske te gen yon lidè ki te rele atò yon mo nan figi l, m di monfrè sa pa bib. Li pa bib paske l di m konsa regilè nan ministè l depi timoun nan gen 22 zan la depi w pa marye, ou gen espri masisi k ap swiv ou. Oh sa pa labib. M di sa se detwi n ap detwi fidèl k ap tann nou. Sa pa labib. Mwen menm antanke predikatè ki te awotè pou m te vin preche, m santi l gentan deranje m epi menm moman m pote limyè pou li, m di monfrè non, pa gade moun yo la nan gwosè, yon moun ka la, li gen 80 tan li poko prè pou marye, men konsa yon moun la ka gen 19 an nan matirite pou l marye. E sa k fè jounen jodi a n ap gade pou n wè 51 pousan maryaj kretyen brize, paske fòdman yo pa fèt, jounen jodi a yo nwi pastè yo, pastè yo pa gen lajwa, paske regilyèman De moun yo, yo mal marye. Paske lè w chita nan Amòs 3, 3, li di se de moun ki met tèt yo ansanm ki fè wout. Poukisa kounye a timoun nan pa t met tèt li ansanm kounye a manman ta ki lide m met kòd nan kou l m di fò l marye nan mwa desanm. E ou annik fin marye nan mwa desanm lan ou lage l lakay la nan savann nan ou pa konn kòman l viv, sa l fè, sa l pa fè, kòman fonksyonman ye. M raple m gon maryaj ki te fèt nan yon legliz. Sou 3 jou maryaj la kraze. Lide konplis. Lide konplis. Moun yo pete goumen Èske sa pa peche tou? Èske sa pa peche tou? Peche li ye menm wi. Li peche. Men poukisa ou chita sèlman sou bagay adiltè fònikasyon? Vwala. Sa se peche li ye. Paske pou yo menm, pou anpil pastè jounen jodi an, se marye timoun nan, yo konsidere sa kòm koreksyon pou peche fònikasyon. Mwen m toujou di sa, peche pa konn korije. Peche ret peche, ou peche nèt. Depi ou te gentan fè fònikasyon an, ou fè l nèt. Menm si ou t al marye aprè, ou te gentan fè fònikasyon an deja, w ap peye konsekans fònikasyon. Pa gen manti nan sa. Se sa etid la montre a, matiyoloji a, konsekans peche a. Pa gen moun ki pral vann pou ou. Menm si ou te marye, w ap pran. W ap peye l. Pa gen manti nan sa. Se sa k fè l pi souvan kounye a, e pa pou granmesi Pòl fè alizyon avèk 1 Korentyen 7 la, se sa k fè depi w wè w se jèn, tout tan w poko marye, ou pa gen dwa touche fi a vre paske depi w wè w touche fi a, gon feblès ladan l. Gon feblès, gon vyòltasyon. Paske ou menm antanke gason, fi a etanke fi, Bondye fè nou kòmsi vice versa, cho frèt. Ou wè sa m di w la? Depi nou fè sa, nou kole ansanm, ap gon aksyon chimik ki fèt menm. Wi, se sa. Ou konprann? Sa vle di pou evite aksyon chimik sa, mwen m gon bagay m te toujou renmen di, lè yon nèg ou konnen ou gon ti mennaj ou renmen l twòp, pou evite chak lè w pral lakay li, mache a yon ke dèyè w, mache a yon lòt zanmi w. Ou konprann? Paske depi w avèk moun, li p ap kole sou ou, ou p ap kole sou li, ou fin di sa w ap di, w jete w. Se sa li ye. Se sa li ye. E sa yo nou dwe chita sou yo. Legliz malad, legliz malad, fanmi yo malad e lidè demisyone tou. Yo demisyone. Yo pa fè pyès fòmasyon, anyen pou pèsonn. Men yo toujou met nan tèt yo, lè ti jèn nan nèke parèt la l ansent, oubyen l parèt li di pastè, m ansent, marye m non. Oubyen tou pastè, mwen m avèk entèl wi, nou fiyanse nou pral marye. Legliz pa gen pyès fòmasyon yo fè pou jèn sa yo pou yo di, etanke jèn, vin chita nan fòmasyon prenipsyal. Men kòman ou ta dwe ye antanke jèn fi, lè w fin marye, men kòman ou ta dwe fonksyone a mari w, ou menm antanke mari a, men kòman ou ta dwe fonksyone a madanm ou. Pa gen bagay konsa k fèt. Ann fè kèk matirite, paske matirite yo enterese m. Yo enterese m anpil. Sa matirite espirityèl la, m wè li fyab anpil. Li fyab anpil paske mwen menm ki la, m te ka gentan pami tou. Ok. E se sa m chita sou matirite espirityèl la. Ok. E sa li fondman être ministre, servante de Dieu pa kenpòt ki. Ou pa ka al pran nenpòt moun pou ou pral marye. Sa, legliz dwe chita sou sa. E sitou se yon sèl ou pral fè a moun nan, e pa de n ap ye. E pa de. E dezyèmman, m ta chita gon matirite yo rele matirite matrimonyal. Ok. Lòske leta bay aksè l la kòm pou antre ak maryaj. Fò w dakò nan maryaj la, fò w gen ase de kouraj oubyen difikilte w ap rakonte. Mentnan èske m pa zanj? M pa zanj. Mwen m rele sa matirite fizik. Li ladann tou. Paske sa, gen bagay menm jan te gen sèvitè de Dye, e lòm nou ye n pa zanj. Oh mezanmi! Gen bagay moun nan ap fè w. Li pap fè w byen. Li pap fè w byen. Lè sa fò gen anpil kapasite, anpil konpreyansyon. Difikilte, men se sa. Anpil konpreyansyon. Lidè k ap tande fò sa konte. Ou konprann pou konn kòman, paske gon bagay m toujou di, pou yon nèg, depi se gason ye pastè. Ou konprann sa m ap di w lan m konnen paske m marye deja. Pou w viv byen avèk yon fi fòk ou gen tolerans. Wi. Nan moman ke l fè w fache a pa okipe l. Bon. Tann kòlè a desann epi di Gon tèks mwen renmen anpil nan 1 Pyè chapitre 1 Pyè 3 vèsè 7. Kèlkeswa nèg ki pa dakò vèsè sa a sove w. Frè w ap kraze. E sa k fè sa fò gen matirite. Dabò si w pa gen matirite, lè sa ou nan difikilte. E difikilte sa, lè w vin jwenn li kounye a w pral plede anmède pastè. E pastè fò kite lespri w an repo. E nou jwenn tèks sa, tèks sa li vrèman apresye m anpil 1 Pyè 3 vèsè 7. Èske tèks sa li bèl? Maris, vivez de même en montrant de la compréhension à votre femme, en tenant compte de sa nature plus délicate. Montrez-lui de l'estime, car elle doit hériter avec vous de la grâce de la vie. Agissez ainsi afin que rien ne fasse obstacle à vos prières. Il y a ce qu'on appelle la maîtrise de soi. Maîtrise de soi, yeah. E sa k fè fi a lè w vin antre nan li. Gen tolerans. Fò gen tolerans, kèlkeswa sa pa ye bouch li se bouch li se baton. E li baton. E li zam. Si w pa dakò l pale kounye a. Fòske w gen matirite, se pa vre. Fò gen moun nan gen matirite kounye a pou w aprann pafwa fi a la menm si w chita nan asansè ou ka vin la, ou te fatige kouche w kouche la, on grenn vè l sèlman k kraze la, ou dakò vè l vin antre. Pandan w di sa, m pral kore sa w di a nèt. M raple m lè m fèk marye, madanm mwen mèt te fè m nenpòt sa l fè m nan, li p ap di m eskize. Li p ap mande m padon. Aprè sa, lè nèg ke rete l ri, m pa janm di l anyen. Chak fwa li konn fè m yon bagay ki pa bon, li fin fè m li fache avè m, mwen menm, li menm ki fè m li, m al mande l eskiz. M al mande l padon. Enben, alafen kounye a, m tèlman vin kòmsi m ansenye l sa. Enben, kounye a, depi l fè m yon bagay ki pa fè m byen, li mande m eskiz kounye a. Li pa t konn fè l. Ou konprann? Fò w gen pasyans. Fò w gen anpil pasyans, anpil tolerans. Lè w bezwen ansenye moun nan yon bagay, fè l dabò. Fò w fè l dabò. E si w pa fè l dabò, ou ka pale pou pale, men pa fè enpak sou moun nan. Men pou w fè enpak sou moun nan, fò w aplike l nan vi w. E sa, tout nan ki, sa, se yon matirite, se yon vèsè la matirite li ye. Si yon nèg dakò veye ata, men lidè k ap tande, vèsè sa w pa ka boure l sou moun yo konsa. Nou pa ka al nenpòt kijan avè l. Sa a papa ap gen difikilte, ap gen obstak, ap gen kalamite. Fò w gen ase metriz de swa pou ke w al jere moun nan. Paske fi a e baton li ye. Sa ki ap petèt rive la, nan ane kay la pral rive la, ou poko, fi a poko wè la. Li poko wè kòb la frè m. Li poko wè kòb la, l ap pale, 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 pale nan kay la, pandan l ap pale nan kay la konsa la, fò w gen ase metriz de swa la. Ou vin tankou yon moun ki sanwont. Ou oblije sanwont. Ou oblije sanwont. E si w pa sanwont ou mèt kwè m l ap gen brouya. Nan vèsè, nan dènye vèsè, wè nan dènye a li di pou l pa bloke obstak de priyè. Yeah. Men si w pa dakò kounye a la, tout sa se yon ansanm de lide ta dwe chita pou konnen moun k ap tande patou ayè, pou yo ta gade pou èske se pa yon obstak. Bloke vi de priyè m, se pa, èske sa, sa pa, m t ap di, m t ap li yon dokiman Zakarias. Zakarias t ap di sèlman, peche a pa sèlman chita sou sa, Zakarias di le manque de prière tous ces péchés. Wi, an kèlke sòt. Paske m toujou renmen di sa, menm jan m sonje gon lè mwen ansanm avèk evanjelis la m t ap fè yon konferans sou la fami, nan vizyon familyal, nou te di sa, m te di konsa, gen de grand matirite, matirite espirityèl, matirite sosyal. Gen anpil moun ki marye jounen jodi an, yo konsantre yo sou espirityèl la sèlman. An pa egzanp, gen de seri de fi ki chita tout jounen al nan jèn. Pandansetan, yo lage vant mari a nan lari a. Mwen m p ap di neglijans non mwen. Mwen m rele sa, m rele sa ou pa ranpli wòl ou. Ou pa ranpli wòl ou. Ou vyole l. Ou vyole ou dwa w etanke madan marye. Ou pa ranpli, paske si mari w, ou pa pran swen mari an, priyè w la p ap itil anyen. Jamè. Paske labib, labib klè sou sa. Labib klè sou sa. Ou pa ka fè, ou pa ka fè ze, ou pa ka sot nan zewo pou rive nan 10 yon sèl kou. Non. Ok? Si ou di w marye avèk mari w, Bondye ka tande priyè w nenpòt kote. Fò w pran swen mari w. Paske fò w fè devwa Bondye ba ou a, se yon misyon l ba ou, fò w fè l. Si w pa fè l ou di w pral priye tout jounen, priyè w p ap moute nan syèl. Paske m toujou renmen di sa mwen menm, m p ap fè kòve. E kòve w ap fè. Ou dwe pran swen mari a, ou konnen mari w grangou fò w fè manje ba li, fò w lave rad li, fò w fè tout sa k depann de ou. Aprè, selon akò ou gen avèk mari w, si mari w dakò pou w deplase. Mwen m toujou di madanm, madanm mwen konn defo m tou. Si gen tèl bagay ki pa fèt la nan yon priyè, li di cheri gen priyè tèl dat, tèl dat wi. M di enben pa gen pwoblèm non m poko ka di w si wi si non. Men m ap ba w repons. Se mwen k pou dakò pou l al nan priyè a, paske l ap kite aktivite l gen pou l fè lakay lan pou mwen, pou l ale. Ou wè li? Paske mwen menm, Labib klè sou sa l di w lòm nan se chèf fi a. Wi, se sa. Men jounen jodi a gen anpil fi ki met nan tèt yo se yo k chèf gason. Yo lage nèg la nan lari a nenpòt ki jan, ebyen yo menm tout jounen yo legliz la, yo nan jèn maten midi e swa, y ap priye maten midi e swa men y abandone kay la. Y abandone mari a. Gen nèg ki fè menm jan an tou. Pandansetan, m byen kontan pandan sa, Labib pa vle di tou fi a esklav tou. Non, li rele w èd. Men pandan l di w se èd lan, fòk ou ranpli wòl ou paske la femme, c'est la maîtresse de maison. Wi, m konn sa. E men m pral di w yon bagay. Mwen, m renmen di sa, menm jan gen yon liv m ap ekri a aktyèlman la, gen yon liv m ap prepare sou sa menm, sou kesyon fanm menm, kote ke m ap pale de efikasite fanm nan nan lavi lòm. Ok? M raple m nan yon pas, nan yon stròf nan chapit 2 a m ekri, m di konsa, fi an, Se metrès kay la. Gason an se chèf fi a. Gason an se chèf fi a. Lè gason an fin travay li antre avèk kòb lan li bay fi a. Men depi nèg la nan kay la se fi a ki chèf gason. Paske imedyatman ou antre nan kay la. M konvenk, m konvenk. Enben, depi fi a se chèf gason an, se li k pou konnen sa w ap manje. Li k pou konn kijan w ap abiye. Ou wè sa m di w lan? Li dwe konn tout sa w bezwen paske w se pitit li anndan kay la, li se mèt ou. Ou wè sa m di w la? Pandan w se mèt fi a, men fi a anndan kay la se li k mèt ou. Enben, ou pa ka neglije wòl ou etanke mèt mwen. Mwen menm ki se mari w, se mèt mwen anndan kay la, lè m anndan kay la, m nan savann nan. M konprann. M konprann. Ok, ok, makout la. Ann kontinye. M santi yon ti enspirasyon li. M konvenk paske sa se yon reyalite ke li ye. Li sa, vèsè sa se yon vèsè ki nòmal. Ki nòmal, yes. Ki nòmal. Li sa legliz la dwe chita sou sa yo tou. Èske pran timoun nan marye san matirite se pa peche? Se yon gwo peche li ye. Mwen m t ap di se yon erè grav lòske moun yo sèlman jije adiltè. Moun k ap kouche fi, kouche gason. Se pa sèlman sa k peche. Kounye a, an nou, pou kesyon adiltè a, pas, ann verifye pou nou wè èske se pa moun legliz yo ankò k koz mari yo oubyen madanm yo twonpe yo. Nou pral klè. Ou fin marye ansanm avèk yon fi. Fi a pa, depi lè w fin marye a li pa janm ba w feeling ankò. Kòmsi pandan w anndan kay la li pa mete l pyès jan pou l atire w etanke mari l. Sa vle di depi l fin marye a tout jounen l gwo, li anndan kay la la gwo jip long. Li deyò la, ok, m pa gen pwoblèm deyò la wa gwo jip long. Men w anndan kay la wa gwo jip long. Tout jounen wa gwo jip, oubyen w lage kò w vag ke vag. Ou pa fè kò w bèl pou mari w, pou atire mari w, pou fè mari w santi l se yon gason. Paske se gason l ye. Tout gason renmen wè bèl fanm. Pa gen manti nan sa menm. Bon, si n ta chita nan yon reyalite, men keswa menm o nivo fwaye a, menm si lè w tande lide a mande w èske w pa gen yon lòt moun nan asanble w renmen, manti. Men w respekte lalwa. Ou respekte lalwa. Ou respekte lalwa, ou respekte Bondye. Lè moun nan dwe pa gen moun lòt. Gen moun lòt pi bèl pase madanm nan. W ap pi renmen madanm ou? Oh, pa gen manti nan sa. Pa gen tèt nou manti. Men lesansyèl ou konnen, ou gen yon liy a respekte. Piske w gentan pran ou fè yon sèman, ou kenbe l. Enben pou m kenbe sèman sa kounye a la, fò fi a mete l nan pozisyon, fò l kapte l, fò l ban m abitid. Ou wè sa m di w la, fò l fè m plis renmen l, fò l konnen li se yon demwazèl, menm si nou marye l se demwazèl, m se jènjan toujou. Fò l toujou dèyè mwayen pou l atire m. Enben, e la nou pral rive a, se gen anpil maryaj pwotestan, anpil maryaj kretyèn ki kraze, se paske pa gen matirite sosyal. Pa gen. Yo pa konnen, sosyalman palan, fò y atire mari yo. M potko menm antre nan kraze nan matirite sosyal la. Ou gentan travèse m. Sa di sa se youn nan bagay, wi, pandan m nan sosyete a, m dwe abiye m fè antanke jèn gason. M dwe mete bon chemiz sou mwen. E pa paske w fin marye kounye a ou lage vag ke vag. Non monchè, fò tou mete w fre pou madanm ou di, waw, M renmen mache a mari m nan lari, ou konprann? Se sa. Ou wè gen nèg ki pè madanm, mache avèk madanm yo, avèk mari yo, paske yo pa, yo, sa Yo djak djak. Yo djak, paske kòman ou konprann yon jèn ti gason, yon, gade kòman ou byen, ou byen chik, ou byen chèlbè, gade pou ta wè kounye a la, pou madanm pa ta pran sa, sa son demisyon. Ou konprann? Sa matirite sosyal la konte anpil. Li konte anpil. E se M wè le pi souvan, legliz la koz nou anpil. Depi moun yo fin marye, yo pran yo tankou dam misyonè tou. Pa gen manti nan sa menm. Dam misyonè tout jounen, madam misyonè, bib nan men, bib nan men. Non. A depi w marye la ou mèt konn ou gen yon gwo travay a fè paske legliz pa avan fanmi. Bon, pastè, pi gwo enstitisyon ki egziste aktyèlman sou latè, Dye kreye, pi gwo enstitisyon Bondye kreye avan, se lafanmi wi. Lafanmi. Premye enstitisyon Bondye kreye wi, e ki gen plis enpòtans tou nan zye l wi. Lè, wè tèlman l al lwen, menm nan Timote, li ale l di konsa, bon m pa menm rive nan Timote ankò, nan al nan Tit. An al nan Tit. Ou konprann? Li di w, kèlkeswa nèg ki pa gen responsablite familyal, ou pa ka dirije fanmi w, ou pa ka dirije legliz la, ou pa ka lidè. Jounen jodi a, èske sa respekte? Èske l respekte? Gen anpil dam ki di yo dam misyonè oubyen ki di sesi, di sela, Fwaye yo madiridjonm, yo pa gen matirite sosyal, yo pa konsève mari a. Bon, donk sou liy ou di a, si m t ap di mwen menm, si m t ap di gen moun, se moun ta dwe bloke met chita yon kote pou avan menm yon priyè ou pa ka fè. Ou pa ka fè non. Ou pa ka fè. Ou konprann? Ou pa ka fè. Paske mari w pa byen manje alè epi ou ou pa ranpli wòl ou etanke madanm. Nèg la ankò l ap travay, li touche 5 goud, li di madanm nan l touche 2 goud. Oubyen tou l touche 5 goud, li bay madanm nan 2 goud, 3 goud la kote l fè? Yon vyòltasyon. Kote l fè? Paske si nou di nou se yon sèl, mwen menm, lè m touche 5000 dola pa egzanp, oubyen m touche 10000 dola, oubyen m gen yon kòb, m te sòti m al regle yon bagay, m antre a 50 goud. M fouye tout men nan pòch mwen, m voye l lanvè, m bay madanm mwen 50 goud li wi. Lè m wè si m ap vin la a pastè, cheri m bezwen 25 goud m peye taksi wi. Paske l gentan konn kote m ap vini. E li pou m, e li k bòs mwen. Paske e li k mèt kay la, se li k mèt mwen. Pou timoun li, m dakò. M dakò. Ou konprann? Gen nèg ki di Reneto lè w fè sa konsa l pa fin bon. M pa janm di non. Gon bagay w pa konprann. Ou wè lè w fonksyone konsa avèk madanm ou, lè w pa ba li l ap konnen w pa genyen. Paske w pa konn abitye sere l. E lè w ba l libète finansyè tou, li p ap gen okenn movèz entansyon pou l al chèche lè w vin pa genyen pou ba li pou l al chèche l deyò. Paske l ap di, si mari m te gen 50 mil dola, se pa m li t ap ye. Si l te gen 200 mil dola, se pa m li t ap. M konn gen 10 goud m bay madanm mwen. E li m genyen. M pa oblije sere l li. Paske nou se yon sèl. Lè m manje li k konnen, si m malad e li k konnen. M pa ka gen lajan pou m ap depanse gagòt deyò. Ou wè sa m di w la? Paske nèg la, li pa konprann bagay la. E sa fè m toujou di, yon nèg ou gen plizyè fanm ou p ap pwogrese. Paske si w gen si w gen bib sa se madanm ou, kaye sa e madanm ou, telefòn nan e madanm ou. Lè w touche yon ti kòb, ou al oblije separe l bay tout. Kounye a ou menm w ap ret pou kont ou. E si se bib lan w ap viv avèk bib lan, 50 goud ou bay bib lan ladan l ou pral manje ankò? Pandan w sot dispatchin 200 goud deyò a. Nèg sa yo pa reflechi. Ou retounen dèyè. Ou pa reflechi. Se sa k fè vi an, ou dwe gen anpil matirite sosyal. Fòk ou pran responsablite w etanke mari. Fòk ou pran responsablite w tou medam etanke madanm. Ok? Si ou pa vle mari w fè adiltè sou ou, ranpli wòl sosyal ou etanke madanm. Paske anpil fwa, anpil fwa, se medam yo ki konn pouse mesye yo deyò a. Ann pa bay tèt nou manti. Pase, m t ap di sa, gen bagay, gen bagay gason renmen anpil nan fi. Pase, menm jan tou, gason, gen gason renmen 3 bagay nan fi, fi a renmen 5 bagay nan gason. Ok. Si n ap pale pou 3 gason bagay, bon di gason renmen respè. Respè anpil. Lè fanm nan ba l respè, l ap mouri pou li. Li renmen l anpil. Li renmen abitid. Abitid. E l renmen lè fanm bèl. Pa gen manti nan sa. Sa a gason renmen anpil, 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 anpil. Anpil, anpil, anpil. Depi w bay mariw respè. W ap pote pòch li ale. Ah monchè. W ap pote pòch li ale nòmal. Bon, nou pral kontinye ankò, n ap fè yon ti poz, n ap wè talè. Nou retounen ankò pou twazyèm e dènyè pati nan emisyon an kote ke nou pral fè konklizyon de tout sa k te pale malgre nou pa fin pale pou valè bagay ki gen pou di m wè e koupe kout nan makout nou fè ou konprann nou di ti kras nou kite yon pakèt. Bagay yo ras. Nan panye tomat la apèn si m manyen 2 tomat. Aya nou kite tout rès la. Ay pou moutre w tèlman sijè a anpil, m pa konnen kisa apot lan pral di kòm dènye pawòl, nou kite w pale apot. Bon mwen pou m ta di klè ke moun k ap tande, si n te met nan espri nou se adiltè, fònikasyon ki te baz peche a, m ap di nou manti. Manti. Chanje ide nou, chanje fizi depol. E peche se peche, tout peche se peche. E mwen m wè pa gen peche ki pi fasil a kontwole pase sa non. Adiltè a fònikasyon. Tout peche se peche. Ae sa yo se aksyon nou koz yo rive. Nou koz, nou koz, Ou konprann? Nou koz. Yo pi fasil. Paske peche eskandal sa yo, se vre m konnen yo vrèman vas o nivo legliz la. Wi, yo vas anpil. Men e ti peche grav. Mwen m ta renmen, m konseye ke tout moun, kèlkeswa kote w ap tande a la, peche se peche. Peche pa regle lòt jan. Lòt jan. Se peche, se depi w peche rate le, se vyòltasyon, mank de lanmou pou Kris, epi mank de kapasite pou Kris. Yes. Sa di sa. Ou menm kapab di rayi tèt ou. Rayi tèt ou. Depi yon moun ap fè peche, ou rayi tèt ou. Ou rayi tèt ou. Pa sèlman se adiltè, fònikasyon. W ap koz tèt ou, w ap koz ou soufri. Ou retade. Yes, yes. Retade paske peche a gen konsekans. Sa vle di si w pa dakò konsekans la kounye a la, se avè w, evite w de fè l. Evite soti ladan l. Mwen menm si m ta voye yon mesaj la kèlkeswa pou zanmi k ap tande nou la, se peche se peche. Legliz fè erè. Wi. Legliz fè erè, pa sèlman jije adiltè, fònikasyon. Men ann chita sou peche, doktrin peche a matiyoloji, rate lesik, vyòltasyon. Galat 5 lan. Vèsè 19 a kontinye. Zèv de lachè. Depi ou gen zèv de chè sa non, peche l ye. Peche l ye. Bon, jan ke nou sot wè a, jan ke nou sot konprann nan, gen anpil bagay ki ta dwe di toujou, kòm etan done apot nan voye, apot Claudy voye mesaj pa l. Mwen menm si m t ap voye yon mesaj pou moun ki swadizan gen pwoblèm avèk mari oubyen madanm ou oubyen ki koz yo nan ou tonbe nan adiltè, men mesaj pa m nan. Regle koz ou, ranpli wòl ou, e tout bagay ap regle. tout bagay ap rezoud. Se la nou kite, nou rete ansanm avèk ou non pa mwen se Micho Mancini Neto ki te prezante w emisyon sa ki se Deban Kesyon e nou salye tout moun ki t ap swiv nou ak tout sponsor nou yo mèsi yon lòt fwa ankò n ap wè a la pwochèn.